Sa k gen la frè? Nèg poze wi, ou menm baz. Ah, nèg poze wi. Ah. Kote w ap lage w la? Monchè, pi ba m ap rive la e kote yon chòdi menn. M pa dan mwen la, m fò m kanpe la m salye w menn. Ah, ok, ok. Yo, ban m di w yon bagay, yon kesyon m ap poze w menn. Lalin nan avèk solèy la, sa w panse k pi cho menn? Monchè, jan m ap gade la menn, solèy la pi cho wi nèg. Egare, lalin nan pi cho papa. Gade misye mesye, lalin pi cho. Wi nèg. Ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Lalin pi cho wi frè. E pa vre nèg, solèy la pi cho menn. Yo di misye lalin nan pi cho, misye di solèy pi cho. Ou gen pwoblèm monchè. Yo, kouman ou fè sòt konsa? Sòt? Se pou sòt ou menm ki sòt monchè. Ah monchè, ou twò sòt monchè. Ou twò sòt, ou sòt anpil wi nèg. Ou sòt anpil. Ou menm ki sòt baz. Lalin nan pi cho ke solèy la baz. Kote w te lekòl? Kòman kote m te lekòl la menm? Non, granmoun nan pèdi kòb sa a menm. Kòman granmoun nan pèdi kòb? A misye ap di la bagay sa yo menm. Yo, men yon nèg ap vini. Yo, m ba l silteplè baz. Wi, nèg mande misye. Yo, yo, sa k gen la mesye, sa k cho? Nèg poze menm. Yo, chita la m di w yon bagay menm. Ya, sa k gen la menm? Yon diskisyon m ap fè a misye la menm. M di misye konsa, lalin nan avèk solèy la sa k pi cho. Kounye a misye di m lalin, e solèy la pi cho. W pa panse lalin nan pi cho ke solèy la menm? Mesye, ki bagay n ap di m la menm mesye? Menm granmè m pa konnen non mesye. Kisa n ap di m la menm?